Zanmi entènot, yon gwo kout salitasyon pou chacun de nous. Ebyen, jodi madi 16 mas 2024 lan, ebyen, deviyaj lan li menm y ap pèse l pou pèmèt dlo a li menm ka antre devan tèt kanal la nan andwa abityèl li, zanmi entènot, ki se wout prensipal rivyè a. Ebyen, kòm nou konnen ke konstriksyon kanal la te pèmèt ke yo te fè deviyaj lan pou te pèmèt dlo a li menm pase pa dèyè kann, pa dèyè gabyon sa ke n ap gade la. Ebyen, jodi madi 26 mas 2024 la, ebyen, anfen ke y ap pèse deviyaj lan pou pèmèt dlo a li menm ka pase nan andwa prensipal li, zanmi entènot. Misyon pa nou se pou nou enfòme w, ebyen nou la, n ap enfòme w pou pèmèt ou viv kòman sa li menm l ap dewoule, zanmi entènot, sou kanal la nan rivyè Masak. Se konsa, lòske yon peyi li menm li mete tèt li ansanm, ebyen yo kapab reyalize de grandes choses anndan peyi a. Ebyen, se gras avèk tèt ansanm ki pèmèt ke travay sa li menm ka abouti nan pwen sa. Ebyen, zanmi entènot, aprè tout tan de konba ke nou t ap mennen, malgre ke prezidan Luis Abinader li menm li t ap vole ponpe, li pa t vle ke pou Ayiti te benefisye yon priz nan rivyè Masak a, pandan ke li menm li genyen 11 priz ou 12 konsa pa bò kote pa yo, ebyen nou menm nou pa t gen menm, ebyen nou te deside pou nou te pran yon priz pou nou te pèmèt ke peyizan yo menm kapab benefisye dlo pou yo wouze jaden, pou gen manje ki fèt pa bò lakay nou, ebyen Abinader li menm li t ap vole ponpe. Ebyen, sa pa t fè nou ni cho ni frèt, ebyen nou t ap avanse nan objektif nou ki se konstriksyon kanal rivyè Masak lan pou nou te kapab benefisye yon priz dlo. Ebyen, sa li menm li reyalize, travay la li menm li rive nan bout li, zanmi entènot, kote ke kanal la li menm li deja fin konstwi nan kad tèt kanal lan, ebyen sèlman rete yon ti pati nan kontinite gabyon an ki gen pou fèt, zanmi entènot, epi nou genyen twoplen, twoplen ki se kote ke kanal la li menm li pral relye avèk yon rivyè pou l kapab alimante l, pou pèmèt ke peyizan yo kapab jwenn dlo pi ba plèn Maribawo a, zanmi entènot. E pa bliye kontinye sipòte nou, zanmi entènot. Misyon pa nou se pou nou enfòme w de tout sa ki ap pase sou kanal la nan rivyè Masak. Zanmi entènot, kontinye sipòte sa ki bon pa bò lakay. Se nan tèt ansanm nou kapab avanse, se nan linyon. Se pou sa ke yo divize nou, pou pèmèt ke nou pa itil peyi a anyen. Yo mete divizyon de klas, divizyon nan tout nivo anndan peyi a, afen ke pou nou menm, pou nou kapab echwe, pou nou pa janm ka regle anyen. Ebyen, kòm nou konnen nou gran e nou grandi malgre tout sa ke yo fè nou, nou pran leson. Ebyen, jounen jodi a, nou deside mete tèt nou ansanm pou nou kapab konstwi kanal sa. Ebyen, se yon travay ki li menm ki reyalize, zanmi entènot, e gras avèk Dye tou pwisan, travay sa reyalize, ebyen, nou kapab remake ke deviyasyon li menm, y ap pèse l jodi madi 26 mas 2024 lan. N ap fè w viv kòman sa li menm l ap dewoule. N ap lèse w swiv san kòmantè, san voye moute, zanmi entènot. Bon bagay. E piske yo fè l fèt, nou sèlman ap tann pou wè e kòman dlo li pral kòmanse ale e pran direksyon kanal la. E se si pou sa fèt, fòk travay sa a fèt, sa fèt, sa vle di fòk touche kote deviasyon an te fèt la, pou yo pran epi kanal. Travay la ap kontinye zanmi entènot. E jodi an y ap pèse deviyaj lan zanmi entènot. Sou pwen sa n ap pwofite salye chak ajan BSAP ki yo menm yo bay tèt yo kòm volonte pou ka pèmèt kanal la li menm kapab konstwi. San ajan BSAP yo nou pa t ap genyen kanal zanmi entènot. E leta pran responsablite nou anvè ajan BSAP yo, e san yo menm pa t ap gen kanal la. Agrikilti se pi gwo zouti ke yon pèp, yon gouvèneman kapab itilize pou yo kapab pèmèt gen manje anndan yon peyi pou yo kapab otonòm. E li pa nòmal pou ke nou gen tè, nou gen dlo, nou gen solèy, menm jan avèk repiblik vwazen, pou ke se lakay vwazen ke nou menm nou lage vant nou, vant nou lage nan men etranje ki pou ba nou manje, li pa nòmal. An nou plante, an nou wouze, an nou rekòlte pou nou kapab sove souverènte alimantè nou. Leta pran responsablite nou, akonpanye peyizan yo, akonpanye yo, ba yo kredi agrikòl, gen travay ki gen pou fèt toujou kòm enfrastrikti agrikòl ki genyen pou fèt nan plèn wo e ba Maribawo, Leta akonpanye peyizan yo, akonpanye BSAP yo. BSAP yo jwe yon gwo wòl enpòtan, pran responsablite yo. Paske ke se yon bann jèn gason, yo gen madanm, yo gen pitit, lonje lamen ba yo. Yo travay, yo merite salè yo. An nou akonpanye peyizan yo, akonpanye plantè yo, pou yo kapab pèmèt ke travay ke yo t ap fè a pa an ven. Ebyen, kanal lan pou li menm pou l kapab pote rezilta, fòk Leta li menm akonpanye peyizan yo. Si ke nou pa akonpanye peyizan yo, se kòmsi e konba ke nou t ap mennen pou nou te kapab genyen kanal lan, se kòmsi se lave men siye atè ke l ap ye, paske si ke kanal la li menm li la, nou t ap lite, nou t ap goumen avèk Repiblik Dominikèn, avèk prezidan Luis Abinader pou nou te kapab genyen kanal la. Kounye a nou genyen kanal la, ebyen fòk nou menm nou itilize l avèk tout sa ke nou genyen kòm eleman pou nou kapab konbine yo pou l kapab ale wouze jaden peyizan yo. Zanmi entènot, se la ke nou menm n ap met fen nan videyo a. Mèsi avèk tout moun. Babay.